Mwen di bonswa a tout zanmi YouTube, a tout zanmi Instagram, a tout zanmi TikTok, e a tout zanmi Facebook, tout zanmi gwoup radyo tele media, tout zanmi radyo tele Altagras, tout fidèl radyo tele Amèn, tout fidèl radyo tele Pitit Manman Mari, a tout fidèl Facebook katolik yo, mwen di nou gwo kokenn bonswa. M ap pwofite anonse nou ke pelerinaj la li repòte. Pelerinaj la repòte pou kisa? Paske koz de kriz peyi a. Sa fè kèlke jou depi lendi, se tire san rete ki genyen o kè de la kapital. Alò, pou m pa angaje pèp Bondye a, pou m pa angaje legliz Sent Aleksann, mwen oblije repòte pelerinaj la pou mwa jen, si Dye ve. Alò, ou menm ki ta renmen, ou menm ki ta renmen vini nan pelerinaj la, ki ta renmen ale, se pou mwa jen ke nou mete l. E pa bliye, depi lendi, se kout zam san rete. Jodi a, katouch tèlman marye, y arive tiye yon jenn gason, yon mesye, yon bandi. Se sa yo di, men m pa renmen itilize mo sa yo. Plis di yon nèg a zam, yo arive stope l devan kafou a. Alò, pou lapè te genyen, tire tout, tout zòn metwopolitèn nan nèt, te tire, ti nouri. Alò, kòm demen, si Dye ve, se t ap deplasman pelerinaj la, pelerinaj la se te 24, 25, 26 mas, ebyen li repòte pou yon dat ki pa twò lwen, pou yon mwa ki pa twò lwen, ki se mwa jen. Ou menm ki potko peye, ou ka kontinye peye pa MonCash, 37 39 49 86 lan. Ou menm tou ki peye deja, ou gen lwazi pou pran kòb ou, kontan ou ka kite l tou pou mwa jen tou. Men pa bliye ke nou repòte pelerinaj la pou rezon ou lòt pou nou kapab evite sa se qu'on appelle kesyon de dezòdri a. Alò nou konnen ke Jezi di priye, veye, fè anpil atansyon, e nou menm n ap priye, n ap veye, n ap pran anpil prekosyon avèk fidèl nou yo, paske nou kwè ke Jezi p ap lage nou, Jezi p ap kite nou, men ou menm fò aji lafwa tou. On sèl fwa, on sèl santiman de devouman, wè pa wè, tèt dwat, ka manman w koto, se sèlman si pa gen dezòd nan lari an pou mwa jen. Ankò mèsi, mèsi paske ou prete m zòrèy ou, ou prete m zòrèy ou, ou prete m tan w pou al tande m. Si se kounye a ou pral tande l, mwen di w mèsi. Si se nan maten ou pral tande m, m di w mèsi, men mwen di w ankò mèsi. Paske anba live lan, m ap tann repons ou, anba live lan, m ap tann repons ki soti nan men w, anba live lan, m ap tann pou fè kòmantè pa w. Kite yon kòmantè pou mwen. Epi pataje l, abòne. Kontinye ankouraje zanmi w pou abòne chanèl la. Se Radyo Tele Notre-Dame de Guadalupe. Radyo Tele Notre-Dame de Guadalupe Alexandre. Radyo Tele Notre-Dame de Guadalupe Alexandre. Epi w ap abòne, w ap pataje, w ap kòmante. Orevwa. Pa gen pelerinaj demen. Se previ, pa gen pelerinaj demen. Demen n ap genyen chemen kwa nan legliz la. Nou p ap ka deplase ankò paske gen twòp tire. Nou oblije pran pil prekosyon avèk fidèl yo nou pral mennen. Ebyen, ankò, mèsi, mèsi. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Bye bye, au revoir. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Ke Bondye fè wout kote pa gen wout pou ou. Ke Bondye antre kote ou pa ka antre. Ke Bondye kase kòd ki mare w yo. Ke Bondye gide w nan bon chemen an. Ankò, mèsi. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.